Peyi Dayiti vin tounen yon peyi kote tout bagay posib ladan l. Sa ki ta vle di, Ayiti, tankou moun yo di l, se yon peyi espesyal. Se yon ti bout tè ki viv de tout kalite pwoblèm, tankou pwoblèm gaz, ensekirite, lasante, pou n pa di plis ke sa. Peyi a tèlman vin frajil, endividi yo pa nan koze pale ak laprès. Se sa wi yo deklare, yo di se sèl Papa Letènèl yo konnen. Se li menm k ap pwoteje yo jan peyi sa ye la. M pa ka fè anyen, m pa ka fè prezidan, m pa ka fè anyen. Sèlman m wè, sèlman m viv avè l. E m pa gen moun m janm rele, m pa gen pwoblèm pou m di ni manman, papa, ni sa. E gen anpil bagay, e gen anpil bagay bon, jan k ap fèt la la, se akòz m nan Bib yo ye. E m pa kwè nan okenn nan anyen. Paske m ap priye Bondye, sa Bondye vle a, se pou. Nan dènye moman sa yo, se prèske yon sèl koulè galon w ap remake nan tout lari atravè rejyon metwopolitèn nan, jòn. Kisa ki ta alabaz pil galon jòn sa yo nan tout lari a? Ebyen, sitwayen sa yo ap detaye pou nou kote yo menm yo di yo riske vi yo pou yo al achte ti gout gaz la pou yo revann. Pou n al nan yon gaz se jis anba Leyogàn, se pa Leyogàn, ou jwenn li Kafou, kote ou jwenn li an? Fò nou pase nan anba. Lè w rive fò peye, fò peye fò ba l kòb. Fò bay kòb. Fò bay sekirite a kòb pou l ka jere w. Pou l ka jere w. E pou bon vi l ap mennen, m p ap ba w manti. Sa vle di nou riske pou nou ka jere tèt nou. Pi lwen, endividi yo di se pa lòt moun ki lakoz tout pwoblèm sa yo rive nan peyi a. Se premye sitwayen peyi Dayiti a ki lakoz. Anben, nou menm, nou pa ka di anyen non, nou menm. Sa nou di a nou. Misye dwe mouri. Bon mwen menm, hein, jan n ap fè peyi a la. Deja, tout bandi yo, se li k ap bay tout bandi yo zam, tout kòb bagay sa yo. Misye dwe mouri. Ou wè menm, si m te gen yon paran m ki te chèf sekirite misye, m t ap negosye avè l menm pou m fè pou misye yon pwazon. N ap sinyale, tout twotwa sou wout Dèlma a, espesyalman 40 B, 41, se gwo galon, ti galon jòn w ap konstate atè a. Ti machann yo ap degaje yo san bri, san kont, piske gen plizyè ponp ki fèmen pòt yo swadizan yo pa gen gaz. Ebyen, ti machann yo pa nwi atè a, y ap vann ti gaz yo. Daprè sitwayen yo, se tout koukouj klere pou je w, piske pa gen kesyon Leta nan peyi Dayiti. Machann, konbyen w vann ti galon gaz la?